my God! Bonjou, bonswa, kijan nou ye? Sa pral depann de lè ak moman ou menm w ap gade videyo sa. Ou sou paj la ansanm avèk nou, pa bliye w ap gen pou devwa kòmante, bay opinyon w, pataje epi like videyo a. E si toutfwa w ta anvi wè nouvo videyo, pa janm bliye ou kapab subscribe e aktive klòch lan yon fason pou chak nouvo videyo ki sòti pou w kapab gen chans wè l anvan lòt moun yo. Jodi a nou pral pale de yon bagay ansanm avèk ou k ap fè la une, ki se IShowSpeed avèk enfliyansè Ashton ki te fè yon kwaze men IShowSpeed imilye Ashton. Bagay sa fè la une, yon pakèt moun desolisyone paske yo pa t atann yon bagay konsa t ap rive, men li rive. Nou tout konnen de nos jours nan tan n ap viv lan, se enfliyansè k ap mennen. Sa pral depann de kisa w ap fè, kisa w ap vann, men depi w sou entènèt lan, ou fè it, w ap mennen, ou se yon enfliyansè. Nan mond n ap viv jodi an, se sa k ap mennen toupatou. Men, pa bliye nou konnen Etazini se youn nan kote ki bay plis enfliyansè nan mond lan e plis moun rekonèt, e plis moun swiv tou. Gen ti jèn sa ki rele Speed, nou konnen se yon ti jèn enfliyansè ameriken, tout moun renmen akoz de jan misye renmen Cristiano Ronaldo e jan misye e se youn nan rezon ki fè karyè l bouste tou. Paske pou jan l toujou ap pwomote Cristiano Ronaldo, pale de Cristiano Ronaldo, e l toujou pote mayo Cristiano Ronaldo vin koz tout moun renmen iShow. E nan mond foutbòl la tou, se youn nan rezon n ap wè tout kote ki gen aktivite foutbòl, yo toujou envite misye pou rezon senp, paske misye toujou ap fè videyo, pale de foutbòl, pale de Cristiano Ronaldo. Se yon loko, se yon crazy, crazy, crazy fanatik Cristiano Ronaldo. E dezyèm rezon ki fè anpil moun renmen l, se paske misye toujou ap pran gwo risk. Misye toujou ap fè yon pakèt bagay ke lòt enfliyansè yo pa fè, e bagay espòtif. E nou te kapab wè misye te fè yon videyo kote l t ap sote sou tèt machin, machin yo t ap kouri, misye t ap sote sou tèt yo. Bagay sa, m pa ba nou konsèy fè l nou menm, paske se pa nou tout ki devwe, se pa nou tout ki kapab fè yon jan de bagay konsa. Men Speed li menm, li te arive fè l e anyen pa t rive l. Nou kapab wè li vwayaje al nan lòt peyi e l toujou ap pran risk, toujou konfwonte lòt moun, toujou konfwonte moun ki ka fè yon ta de cho akwobasi, tankou akwobasi, se youn nan bagay tou ki ba misye tout popilarite l, paske tout kote l rive l toujou ap fè soperiye, vole anlè. Pou aktivite fizik, Speed toujou prezan. Depi w pale de aktivite fizik, ou pa ka pa wè Speed kòm yon enfliyansè. Misye pa sèlman chita sou entènèt lan pou l ap pale, montre videyo de jan l ap viv, de sa l ap fè. Men tou, li toujou ap afwonte espòtif, li toujou ap afwonte yon ta de lòt enfliyansè o nivo de sa yo konn fè. Yon lòt kote tou, nou genyen Ashton. Ashton ki se yon jèn enfliyansè tou dènyeman la ki pran tout entènèt lan pou li. Misye pran tout entènèt lan nèt akoz li vini avèk yon nouvote. Yon nouvote ke pa t gen anpil moun ki te konn fè l sou entènèt lan. Men Ashton kreye yon teknik, li kreye yon mwayen, yon fason pou li kapab genyen atansyon tout moun. Se kisa? Misye kòmanse avèk yon sistèm de woutin li fè chak maten. De kijan li leve, lè l leve a 6 è men kisa l fè, lè l 7 è men kisa l fè, lè l 8 è men kisa l fè, lè l 9 è men kisa l fè, jiskaske jounen an fini. Enben se kisa? Nou tout konnen Ashton li menm li branche tèt li nan pati fizik, nan pati sante sou entènèt lan. L ap montre moun yo kijan yo kapab pwoteje kò yo, kijan yo kapab pwoteje vizaj yo, po yo avèk de pwodui e kijan pou yo kenbe kò yo an sante tou avèk spò li menm li fè. E nou kapab wè sa se yon nèg ki gwo towo, byen miskle. Men misye di w se pa t konsa l te kòmanse, paske tout bagay gen yon kòmansman. Men gras Bondye, nan fè l tikal pa tikal, chak jou Bondye mete, li vin viral sou entènèt lan. Tout moun se vin ap pale de Ashton, Ashton, Ashton. Se pou ki rezon? Se paske le maten, misye toujou montre w lè l leve, li met tèt li nan yon bòl dlo glas. Apre sa, li pran douch li, li benyen, li fè ti manje, epi l pran lari pou l al kouri. e se akoz de sa tou ki vin fè l viral, se jan misye ap kouri do touni, bèl ti chòt li avèk li, gon ekip, tout yon ekip byen prepare ansanm avèk li ki pou fè jan de travay sa yo. E travay sa vin arive bay siksè, bay misye yon gran siksè sou tout entènèt lan, tout kote nèt, se Ashton, Ashton, Ashton sou tout entènèt lan moun ap pale. E gen lòt enfliyansè ki fè komedi, ki rekreye stil videyo Ashton fè yo, yon fason yo menm pou yo kapab viral tou. E nou sonje gen yon dominiken ki te fè l, e ansidsuit gen lòt enfliyansè ki fè l. Ashton te vin tèlman enfliyanse avèk domèn kouri an, nou kapab wè li menm ansanm avèk DJ Khaled te sòti nan yon videyo woutin kote l t ap montre yo te rankontre ak DJ Khaled, kijan sa te ye, e se sa, sa te vrèman, vrèman, vrèman bèl. E se youn nan enfliyansè m kapab di w, ou menm ki renmen fè spò, ou menm ki renmen pwoteje tèt ou, ki ta renmen gon bòn sante, m panse se yon nèg ou kapab swiv paske l ap itil ou anpil. Ebyen, kisa ki pase ant Ashton avèk Speed? Se la a nou te bezwen rive. Ashton, akoz de videyo li konn fè kote l ap kouri, ou kapab wè nan videyo yo, misye se yon nèg ki vrèman, vrèman, vrèman rapid. Fason l ap kouri do touni, se yon bagay ki ekstraòdinè. E si yon nèg ou pa kwè nan tèt ou, piga w al kanpe anfas li pou di w ap kouri paske w deja pèdi. Men Speed li menm, ki se yon nèg, ki se yon enfliyansè tou, ki renmen riske, ki renmen pran gwo risk, jan m di nou an oparavan, ki toujou ap afwonte tout moun. Nou kapab wè Speed li fè kous ak Quavo, Travis Scott, li te menm fè kous avèk ameriken ki pi rapid lan, men domaj li te pèdi paske nou konnen ameriken sa, se aprè Usain Bolt, se misye ki vini nan moun ki pi konn kouri. Like, ebyen, nèg yo te planifye yon kous ant Ashton avèk Speed e ki pa t fini trè byen. M pral di w poukisa. Paske sa tout moun t ap atann nan, se pa rezilta sa. Tout moun t ap tann se te Speed ki pou te pèdi. Men domaj, Speed pa pèdi. Speed, tout moun sezi wè Speed pi rapid ke Ashton. Tout moun wè sa. Speed kouri yon premye fwa ansanm ak Ashton. Ashton menm rive tonbe. Li menm rive tonbe. Speed ba l yon dezyèm chans. Yo kouri yon lòt fwa ankò. Ashton pèdi. Speed ba l yon twazyèm chans. Yo kouri ankò. Ashton pèdi. Speed ba l yon katriyèm chans. Yo kouri ankò. Ashton pèdi. Pandan 4 fwa, Speed kouri avèk Ashton. Pandan 4 fwa sa yo, Ashton pèdi. Sa vrèman, vrèman, s on dezilisyon pou tout fanatik Ashton. S on wont pou tout moun, paske nou kap, jan m di w lan, ou kapab gad videyo Ashton, se videyo kouri tout lajounen, l toujou montre w kote l ap antrene, kote l ap kouri. Ebyen, se sa ke tout moun te panse. Si misye kouri avèk Speed, misye te sipoze genyen, men domaj, se pa t konsa bagay lan fini. Se pa t konsa, sa fini trè lèd pou Ashton. E mwen menm panse sa kapab enfekte karyè misye, paske majorite moun te kwè nan Ashton, se pou rezon sa, se rezon de fizik, jan misye ap kouri, jan l ap fè spò, tout bagay sa yo. Men domaj, lè Speed fin genyen l, Ashton ki pa t twò kontan, ki pa t atann a sa tou, bon, Ashton te eseye mande yon lòt revanch, men Speed pa t dakò. Speed pa dakò, e Speed menm fè konnen ke misye s on fwod, ke misye mèt delete Instagram li, ke misye mèt retire kò l sou entènèt lan paske misye pa bon. Misye pa ka bat li, misye pa bon, se pou yo retire kò l. Ebyen, ou konnen Ashton te oblije antre ti kò l tou piti, paske Speed fè l wont, tout moun ap gade, chaje videyo k ap pibliye tout kote, paske bagay lan viral sou tout entènèt, tout moun ap gade. Ebyen, Ashton se oblije ale lakay li avèk tout wont lan. Li te oblije ale tou wont, men Speed li menm te oblije rantre lakay li avèk tout glwa. Men sa pa t fini, sa pa t rete la. Lè Ashton rive lakay li, ki pa twò santi l byen akoz de jan Speed pale avè l e akoz de jan l pèdi, li te unfollow Speed sou Instagram e li menm di l ap tann yon revanch, li gen pou l fè yon revanch. Nou pa konnen si se yon match bòks, nou pa konnen kisa l ye, men misye mande yon revanch. E yon lòt kote, Speed li menm ki sòti avèk tout glwa, ki pran tout glwa l, a divine defit devine ki moun ki ekri Speed sou aprè li fin wè videyo kote Speed imilye Ashton, fè Ashton lèd, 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 ou konnen an. Se le grand majesté Usain Bolt. Nèg nou konnen ki pi konn kouri an, misye mande Speed pou yo fè yon rankontre. So nou pako konnen si yo pral fè yon kous. Men m pi ret kwè ke wi, y ap fè yon kouri kanmenm. E ou menm ki renmen Speed, m swete pran swen w avèk anpil sajès. Si w ap parye, pa al parye pou fanatik, men nou konnen ki jan sa ap fini. Si se pou kouri avèk Usain Bolt, nou tout ki la konnen ki jan sa ap fini. Ok.